mwen sa w di m nan la. Yon gwo sipèsta nan konpa dirèk la la. Ok. Ki byen avèk yon animatè radyo. Misye vin Nouyòk kay fanm ni. Misye, animatè a vin Nouyòk kay fanm ni. Misye vwayaje l al Florida. Pandan l rive Florida, l avèk sipèsta a. Mennaj animatè radyo a ki Nouyòk rele mennaj li. Ou konn sa sipèsta a fè? Li di, fout kite bouda entèl repo. Tout jounen w ap fout anmègde entèl, w ap anmègde entèl. Fi a ki di m sa. Lè l di m sa, m di, waw, misye desann twò ba. Kounye a, lè m wè avèk animatè radyo a, m di, kisa w, m di, daprè ou menm, ou panse se te madanm misye ou te ka fè sa? E w ap di m misye se zanmi w? Misye gen dwa tande emisyon an, m p ap site non l. Èske w konprann? Ok. Sipèsta a fè mennaj misye a malonèt tankou chen. Fi a kwaze avè m, Amazou ap esplike m bagay sa, m poko janm sezi konsa epi m al mande misye kòb. Èske w wè nèg sa, animatè sa? Èske w gen respè pou tèt ou? Èske w te ka fè mennaj atis sa sa? Jamè. Li trete w, li trete w an paran pòv. Mwen menm, kèlkeswa sa Don Placide te ka ye demen si Dye vle, Don Placide se zanmi m. Men lè w kwaze yon emisyon w ap anime, w ap woule mizik, yon seri de djaz, ou fè entèvyou avèk yon mizisyen, pou nèg yo pale, entèl zanmi m. Pou kilè l gintan zanmi w nan la? Nèg yo pa konn kote yo sòti. Kilè moun zanmi moun Polomix? Kijan moun zanmi moun? Yo pa, yo presipite ant vitès ant presipitasyon, yo gintan achte nèg yo kòm zanmi yo. Ou ka fè yon djòb pou nèg la, ou ka renmen djaz la, se imen w ye, ou ka renmen djaz la, men nèg la pa zanmi w. Nèg yo kouri antre sou moun twòp. Rete an granmoun, menm si w malere, fè djòb ou, epi ou travay pou nèg la, oke. Lè yon djaz peye biyè pou yon animatè, achte tikè davyon pou ou, pou vwayaje, pou al kouvri yon evenman pou li. Se paske w enpòtan ki fè l chwazi w. Ou panse se renmen l renmen w, poukisa l pa pran ti kouzen l nan al fè l pou li? W ap byen pale wi la. Poukisa se ou menm? E djòb ou ap fè, e bon sèvis nèg la rann ou. Poukisa nèg la oblije rele swa Guy Wewe oubyen Wilfrid Kompa Events, oubyen yo rele Black Dookin, zanmi pa m, oubyen Lex pou vin fè videyo? Paske nèg la konnen gwo travay w ap fè, ou gen moun dèyè w. Ok. On lè tou y ap rele Chema News tou. Nou nan wout la. Koute, egzakteman. Ban m di w byen, Philippe Saint Louis vwayaje anpil. Philippe Saint Louis koyeran nan analiz li yo. Lè l vini, l ap fè analiz menm jan djaz la toujou. Ou wè janm gon atis betize avè l? Non, misye pa bese figi l tou devan nèg yo tou. Paske menm lè yon nèg envite w, li peye yon tikè davyon pou ou, men gon jan pou w vann tèt ou tou wi. Pa ka envite an kokorat tou devan nèg la. Anpil nèg animatè de radyo yo, yo aji an kokorat devan atis yo, yo parèt twò ba. Ban m ba w lòt egzanp ankò. Anpil moun la k ap tande Louko Dezi jodi a, yo pa konn kiyès ki Louko Dezi an. Se sa k fè m tande l kote w wè koub li fè a, e sa k fè m tande l. Louko Dezi envite, Louko Dezi, se li ki reskonsab New Look an Ayiti. New Look debake ap jwe pou li. Epi l gon emisyon 6 è, 8 è sou Vizyon 2000. Vizyon sou konpa, a lepòk. Vizyon sou konpa. New Look sou kont li wi. Alen, Ali Larivyè pete batay a Gazman. Louko di woy, se goumen nèg y ap goumen la papa. Woy! Ok. Louko pa janm sere kras. Si se BS, l ap andouse l, l ap anbale l anpil fransè tonbe. Wè, fransè k ap pale. Men Louko dirèk, èske w konprann? Chak nèg gen stil yo. Èske w konprann sa m di w? Men, M ap bay animatè yo konsèy sa, se ou pou fè yon whatever moun nan, se ou pou fè yon atis respekte w. Pa ranpe, pa rachte figi nèg di konsa ke l se zanmi w. Nèg la fè w vin New York, se yon djòb ou vin fè, ou fè li, ou vire do w. Djaz la pa t gen son, di l pa t gen son. Lè w wè nèg yo envite nèg la, yo deplase avè l konsa, ou vini, ou di djaz la pa t gen moun, son an pa t bon, e la èdmi an kòmanse, tande. Men se yon verite li ye. Men, youn nan bagay tou, imajine w ke, e, m aprann ke gon pakèt animatè de radyo tou, k ap mete rès pantalon atis, rès chemiz atis, atis la vin pa ba w valè kounye a. Ase, wi, bon, pafwa se voye monte, paske ou konnen nou menm Ayisyen, nan etchenmay la, nèg yo voye monte anpil, yo di pafwa, yo di nèg ap bwè rès kleren nèg, nèg sesi, nèg sela. Pandan m ap di w sa, gen de moun ou wè, gen de relasyon, gen de nèg m konnen nan etchenmay la, m konnen vre, gen animatè, animatè yo plis kritike sou bagay sa yo, sou moun y ap di li fè sa yo, m panse ke misye te gen dwa plis itil moun nan ke moun nan itil li. Èske w konprann sa m di w? Gen de lè moun yo wè moun yo, yo pa konn istwa moun yo, yo pa konn kote yo kòmanse, yo pa konn kote bagay la kòmanse. Èske w konprann sa m di w? Gen de moun ki wè kèk mizisyen la, yo konprann se moun ki fèt tou bon, bagay yo te tou ap mache. Non, l pa t konsa. Gen de moun ki sot yon kote ansanm, èske w konprann? Gen de nèg la tou ki konn tout atis. Gen de nèg ki mande vre, paske se ou k pou fè yon moun respekte w. Si w pa fè yon moun respekte w, li p ap janm respekte w. Ou konprann sa m di w? Ou menm dat ou nan biznis la, gen anpil atis ou kwaze avè yo, respè total. Paske se Ayisyen yo ye. Kote w rele nèg la, ou mande l la, la pou l al rele yon lòt zanmi, li di konsa ke, oh, misye rele m mande m la. Èske w konprann? Ou menm ki byen a nèg la, ou tou fè respè w, paske li pa pi bon, pi bon, lè l vin ba w koze sou lòt la, l ap di l pou ou tou, èske w konprann? M swete ke bagay sa yo pa fèt konsa ankò, men, jan w te poze m kesyon, m panse mizisyen yo plis kouri fache rapid ke animatè yo, paske gen de verite nèg yo pa vle tande. Èske w konprann? Se konsa m panse. Mwen menm, m panse depi yon mizik bon, yo pa ka bare l. Yo pa ka bare yon mizik ki vle rive sou tout moun. M p ap di mizik pa yanm pa bon. Yo pa ka bare yon mizik pou l rive sou tout moun. Ou p ap kapab. Paske y ap tèlman rele mande l. Y ap jwe l sou moto, y ap jwe l nan machin. Se rete w rete w wè w ap wè mizik la pran peyi a. Yo pa ka bare yon mizik. E jodi a tou, gras a rezo sosyo a, Apolomix, menm lè yon animatè radyo pa vle pase mizik li nan emisyon l, yon nèg gen yon chanèl YouTube, li genyen paj Facebook li, li kapab jwe mizik li, moun ka tande l. Sa w di Polomix? Yes, egzakteman. Kòrèk wi. Ou ka itilize chanèl YouTube ou. Gen valè lòt platfòm ki gen, w ap itilize Facebook. Men just lè w itilize l, ou ap fè l pou pwomote pwodui ke w genyen. A gen djaz oubyen gen yon atis ki fè l, yo fè l pandan, yo avan yo fè l la, yo fè kanal la epi yo kòmanse atake moun ki gen non. Epi fè zen, fè duel pou yo just jere moun, pou yo gen moun epi apre sa kounye a la, yo asire yo ke yo gen yon ekip follower k ap swiv yo, epi kounye a la yo make sure ke yo gen yon kantite de moun ki pral konsome pwodui a epi yo travay. Kounye a, w ap wè sèjousi kisa djaz yo fè. M pa konnen, gen anpil djaz la k fè l. Avan yo soti, yo kreye yon zen. Ou konnen gen moun ke, ou konnen gen moun ke jèn tanbourinè Jimmy Danger atake. Souvan se moun nan ki fè Jimmy Danger atake l. Pou l fè, pou l atire la grande foule autour de li menm. Se gwo deklarasyon w fè la, wi Polo. M pa konn si nou konn sa. Gen moun, oubyen gen atis ki sanse yo bliye yon kote. Yo just planifye yo avèk Jimmy Danger, fè Jimmy Danger site non yo. Yo peye, Epi kounye a la, pandan yo site non yo, yo pral atire atansyon sou la grande foule. Yo peye Jimmy Danger. Moun kòmanse pa swiv yo, kounye a moun ap pral tann ki repons ke yo pral bay. Epi sa w tande a, osito ke Jimmy Danger flite yo. Kounye a yo menm yo just kounye a gentan konnen fò yo al ba yon repons. Pandan yo pral bay repons lan epi yo tande videyo soti baw. Oubyen mizik soti baw. Se yon taktik. Gen anpil nèg la ki ap eseye fè fenomèn nan konsa. Men gon lòt bagay, gon lòt bagay. Gen lòt bagay ke nèg yo te ka fè toujou. Koute, nou menm nan HMI News n ap di tout bagay. Gon lòt bagay m wè, ou wè dan lavi, pa janm kite nèg lèd fawouche w. Paske Jimmy Danger pa bèl gason, men Jimmy Danger fawouchè anpil. Fawouchè, sa son talan. Son talan. Kòmsi mwen menm, nèg lèd joure m deja. Ou menm wi. Paske mwen menm, m pran jouman nan men yon pastè blaze nan Planèt Kreyòl, se gwo koze. Èske w konprann sa m di? Ou pa t janm di bagay konsa non. Nan pou vòlè kabrit non, pastè blaze pa joure m. Oh. Mwen wè la, èske w konprann? Paske poukisa misye joure m, se yon emisyon ki t ap fèt, Carl Henry Demon, Papi Mawozo, tout nèg yo. Epi m di Black Easy pi bèl gason pase pastè Blaze. Mesye, se rele yo rele m, yo di men Blaze ap fini avè m. Nan pou vòlè kabrit, nèg Latibonit, sesi, sela. Se fini misye fini avè m jou a. Èske w konprann? Poutèt sa sèlman wi. Oh, pou sa sèlman. Pastè Blaze fini avè m tèlman jou a. Ok. Men, Jimmy Danger, lè Jimmy Danger lage nan kò yon moun, pou l ap ri konsa, jan ke l ap ri a. Epi Jimmy Danger pa bèl gason. Lè w gade tèt Jimmy Danger, fontenn Jimmy Danger, ou pa konn wè, se nan ti komik m konn wè stil bagay sa yo. Èske w konprann sa? Lèd anpil vre, misye. E misye lèd, li lèd anpil, e li pran pòz li se bo gason. Wi, li pran pòz li se bo gason, l ap choute sou moun. Kòm mwen menm, li p ap ka flite HMI News, ou pa konprann sa. Non, men. Mwen menm, m gon dènyè enfòmasyon sou Jimmy. Gen anpil moun ki eseye ap atake Jimmy, yo pa konn, yo pa gen enfòmasyon sa de Jimmy. Daprè enfòmasyon ke m gen de Jimmy Danger, misye se yon nèg ki kite pise nan kabann a 15 ans d'âge. Misye kite pise nan kabann a 15 ans d'âge.